Èske w te konnen yon nèg ka marye a 25 fanm? Ebyen rete nan videyo sa, ou pral wè sa k koz. Vwala ke misye ki te gen 3 mennaj, men li bezwen konn li bezwen konn a kiyès pou l vin marye. Li mennen yo bay manman l. Lè manman rive, manman fè yon tradisyon, li mete l atè, epi pou l ap gade kiyès fi yo ki p ap depale, ki renmen misye a tout kè l. Men sa k pase. Kounya la, fi sa menm di, mwen menm m pa t janm renmen w! M pa t janm renmen w! Mwen te la, mwen te la pou lajan ke w genyen, men m pa t janm renmen w vre, se kote m pral avè w? Nan matant la di, rale kò w la! Li voye l lòt bò. Youn nan sa yo, nan di sa, moute. E se sa nou pral wè. Ah, men kounya, dyab la moute. Li va fè l pale. Èske nou wè? Li di, kounya, cheri mwen renmen w anpil. Ou se ou kè m chwazi, mwen renmen w pou lanmou. Mwen pa renmen w, ou wè kòman lòt yo ap gade sou li? Manman di, yes, yes, se sa m vle. Mwen pa renmen w pou enterè. Mwen renmen w pou lanmou. Wè, manman kontan, misye a souri, hein. Mwen renmen w a tout kè m, se tou sa m vle. La, sa ale. Kounya lòt yo menm ap gade, y ap griyen dan. Y ap di, rale kò w, rale kò w, ou tou lèd, ou tou lèd, rale kò w. Manman ranmase bagay la. Kounya l di pitit mwen, men èske w renmen tradisyon peyi a? Li di tout glwa pou Bondye. Kounya li di, èske w wè reyalite a? Ou wè ki fanm, ou wè ki fanm ki renmen w nan? Di yon mo! Li di non manman, sa w fè a, se fè w fè nòmal. Lòt yo te la pou, ou wè sa? Kounya la vin di, Men, li rale sa ki renmen l. Y ap di, rale kò w, rale kò w, rale kò w. Ou tou lèd, bagay sa yo ka sak sou ou, bagay sa yo, se mwen bèl fanm, bagay, bèl lis nan tèt mwen, bèl bagay. Manman di, non. Sa ki, men sa ki pa m nan. Men, e sa ki pa m nan. Vini cheri, e sa, pitit mwen, men madanm ou. E fanm sa w ka marye. Lòt yo te renmen w pou enterè, pou lajan, pou sa w posede. Men yo pa t janm renmen w. Si yo pa t janm renmen w vre. Èske nou wè? Èske yon bèl egzanp? Èske nou wè yon bèl bagay, yon bèl tradisyon ki gen an Afrik? Yon bèl bagay, men misye pou madanm li kounye a, anbrase l. Tout lòt yo, se te pou lenterè yo te renmen misye. Pou bèl machin, bèl kay, la pou lajan, men yo pa t janm te renmen misye vrèman. Èske nou wè? Alò ke medam k ap renmen pou l mete nan yo. Pran sa pou egzanp, si nou pa renmen yon moun, pa rantre nan relasyon ansanm avèk li. Pa rantre nan relasyon santimantal avèk li paske se pou enterè w ke w te renmen l, w pa t janm renmen l vre. Sa vire do l ale, li di a, ale kò w, m pa t janm te renmen w e m p ap janm renmen w. E m te renmen w pou enterè. Mesye a di, men ok kounye a, men madanm mwen, se fanm sa ke m ka fè vi m, se li k renmen m. Agi manzè ap pale li menm, l ap disète, l ap pale, l ap seli laba. Enben di, men, ou pa sa k te rive w la, ou pa t janm renmen m. Ou pa t janm renmen m, se pou lajan m, pou enterè m, pou sa m posede, e pou sa w te renmen m. Rale kò w ale, matant la di. Rale kò nou, bann bagay. Agi met ajenou nan pye manman, manman di non. Non. M pa renmen moun ki ap fè sanblan. Ou pa t janm renmen pitit mwen an. Ou pa t janm renmen pitit mwen an, rale kò w, get out. Ou pa t janm renmen pitit mwen an. Ale, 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 ale. L ap di fi sa pa sanble misye, fi sa pa sanble misye. On fi tèt li tou kòt, bagay. L ale, vire do l ale, li di ok, m vire do m ale. Li al kite misye ak madanm li. Èske nou yon bèl tradisyon? Yon bèl, bèl tradisyon pou fanmi an. Èske nou wè? Ou pral wè sa k pral rive. Ou pral wè kòman manman pral retire sa nan kou l la, li mete nan kou pitit la. Li di la, wè l, èske nou wè? Lè yon relasyon se fonde pa lanmou, pa lanmou, sa bèl, parantal, sa bèl anpil. Pitit mwen ale, bon vwayaj.